E sa ki pi enpòtan pou n pale kounye a la, se yon katastwòf k ap pase nan Latibonit lan. M espere ke nou okouran. Enben, ki sa k lakoz katastwòf sa a? Mesye k ap fè grèv nan santral elektrik Pelig yo. Ou konnen ke se lak la, gon gwo lak la, se la nèg yo estoke dlo a. Epi ou konn gout dlo ap pase pou l kapab fè tibin yo mache. Enben, mesye yo kenbe, nèg yo kanpe tout tibin. E kòm dlo a kontinye ap ogmante nan lak la, donk nèg yo lage dlo a san kontwòl pou desann nan flèv la. E lè konsa, flèv la pa ka sipòte kantite dlo ke mesye Pelig yo lage nan flèv lan. Enben, konsekans lan, se ke se moun ki nan zòn senkyèm seksyon Senmak, moun ki nan zòn nan Grann Salin, on pati nan komin Desalin ki anba dlo. Lè m di anba dlo, se pa tankou m ta di nou on ti dlo non. Sa vle di moun yo pyeje. Kote yo ye la kounye a la, sèl jan pou moun sa yo ta sòti kote yo ye a, pou yo pa ta disparèt, se ta elikoptè ki ta pou ale epi pou lage kòd bay moun yo, pou moun yo ta kapab sove. Paske nan moman n ap pale la, dlo a kontinye ap anvayi moun yo, paske depi 17 me, mesye Pelig yo lage dlo a nan flèv lan, enben dlo a anvayi moun senkyèm seksyon, gen anpil moun ki gentan pèdi lavi yo, anpil moun mouri. Kanta pou kay sa yo prèske disparèt, e se tout yon popilasyon, se pa di w kèk grenn moun non, se tout yon popilasyon ki chita sou plizyè lokalite ki nan komin Senmak, senkyèm seksyon, e moun ki nan Grann Salin, apati de Chevo Long Ba, jouk rive nan vil Grann Salin. E lè w ap pale de senkyèm seksyon Senmak, ou pran depi Bokozèl, jouk rive Lagranj. Donk kote sa yo, Jèvè, kote sa yo prèske pa egziste ankò. Donk moun yo pyeje, yo pa konn, anpil moun se sou pye bwa yo ye. Moun ki gen posiblite moute pye bwa, moute pye bwa, paske moun yo pa, anpil moun pa konn naje. Men dlo a, li tèlman anpil, moun yo pa konn kisa pou yo fè. Sèl jan, m panse ke gouvènman petèt te ka fè yon bagay rapid la, e si gouvènman bezwen sove kèk moun, kòm yo genyen, kòm nou wè yo lwe plizyè elikoptè, sitou nan moman y ap regle bagay pèsonèl yo, ale Okap, enben, elikoptè sa yo fò yo ta on ti jan, m ta ka di, mobilize yo la rapid, rapid la, si yo ta vle sove kèk moun, mete kòd ladan yo, epi lonje kòd bay moun yo anba pou nou te kapab sove. Se yon sitiyasyon ki katastwofik, e sa, moun ki pa konnen, se mesye Pelig yo, nèg k ap jere santral idwoelektrik Pelig yo, ki pa ka kenbe dlo a nan lak la, paske si yo kenbe dlo a nan lak la, li pral anvayi moun ki an amon yo. Kounye a, nèg yo deside lage dlo a san kontwòl nan flèv Latibonit lan ki lakoz katastwòf sa a ki rive la. Depi 17 me, moun yo anba dlo, e ou gen enpresyon se yon enfòmasyon ki pa sikile, nèg yo nan gouvènman pa konnen, pa konprann anyen, donk moun yo ap peri. Se tout yon popilasyon, plis ke m ta ka di 1 milyon moun ki ap viktim la anba katastwòf sa a ki ap rive la, inondasyon sa a ki rive nan senkyèm seksyon Senmak an patikilye epi komin Grann Salin. Donk m te vle kanmenm, anvan nou ale nan kesyon gang nan, pou n te pale de katastwòf sa a ki rive la, kote anplis de gang k ap teworize popilasyon an nan Ba Latibonit lan, kounye a ou gen dlo a. Donk mesye ap fè revandikasyon, nou pa kont revandikasyon nèg yo ap fè a, se trè jis, paske mesye ki nan Leta yo, nèg yo pa deside pou yo derasinen gang nan Latibonit lan e nan Plato Santral la. Men, mesye yo, pandan y ap fè revandikasyon yo a, nèg yo ap lakoz anpil moun mouri la kounye a la. Donk, tout moun k ap mouri yo, se sou responsablite nèg ki nan baraj Pelig yo, ki deside lage dlo a san kontwòl e ki ap touye tout moun sa yo la nan senkyèm seksyon Senmak avèk Grann Salin. Donk, nou te vle kanmenm pale de kesyon sa lanse SOS la avan. E sa ki pi enpòtan pou n pale kounye a la, se yon katastwòf k ap pase nan Latibonit lan. M espere ke nou okouran. Enben, ki sa k lakoz katastwòf sa a? Mesye k ap fè grèv nan santral elektrik Pelig yo. Ou konnen ke se lak la, gon gwo lak la, se la nèg yo estoke dlo a. Epi ou konn gout dlo ap pase pou l kapab fè tibin yo mache. Enben, mesye yo kenbe, nèg yo kanpe tout tibin. E kòm dlo a kontinye ap ogmante nan lak la, donk nèg yo lage dlo a san kontwòl pou desann nan flèv la. E lè konsa, flèv la pa ka sipòte kantite dlo ke mesye Pelig yo lage nan flèv lan. Enben, konsekans lan, se ke se moun ki nan zòn senkyèm seksyon Senmak, moun ki nan zòn nan Grann Salin, on pati nan komin Desalin ki anba dlo. Lè m di anba dlo, Se pa tankou m ta di nou yon ti dlo non. Sa vle di moun yo pyeje. Kote yo ye la kounye a la, sèl jan pou moun sa yo ta sòti kote yo ye a pou yo pa ta disparèt, se ta elikoptè ki ta pou ale epi pou lage kòd bay moun yo pou moun yo ta kapab sove. Paske nan moman n ap pale la, dlo a kontinye ap anvayi moun yo paske depi 17 me, mesye Pélig yo lage dlo a nan flèv lan, enben dlo a anvayi moun senkyèm seksyon, gen anpil moun ki gentan pèdi lavi yo, anpil moun mouri. Kanta pou kay sa yo prèske disparèt, e se tout yon popilasyon, se pa di w kèk grenn moun non, se tout yon popilasyon ki chita sou plizyè lokalite ki nan komin Senmak, senkyèm seksyon, e moun ki nan Grann Salin apati de Chevo Long Ba, jouk rive nan vil Grann Salin. E lè w ap pale de senkyèm seksyon Senmak, ou pran depi Bokozèl jouk rive Lagranj. Donk kote sa yo, Jèvè, kote sa yo prèske pa egziste ankò. Donk moun yo pyeje, yo pa konn, anpil moun se sou pye bwa yo ye. Moun ki gen posiblite monte pye bwa, monte pye bwa paske moun yo pa, anpil moun pa konn naje. Men dlo a, li tèlman anpil, moun yo pa konn kisa pou yo fè. Sèl jan, m panse ke gouvènman petèt te ka fè yon bagay rapid la, e si gouvènman bezwen sove kèk moun, kòm yo genyen, kòm nou wè yo lwe plizyè elikoptè, sitou nan moman y ap regle bagay pèsonèl yo, ale Okap, enben, elikoptè sa yo fò yo ta on ti jan, m ta ka di, mobilize yo la rapid, rapid la, si yo ta vle sove kèk moun, mete kòd ladan yo, epi lonje kòd bay moun yo anba, pou nou ta kapab sove. Se yon sitiyasyon ki katastwofik, e sa, moun ki pa konnen, se mesye Pélig yo, nèg k ap jere santral idwoelektrik Pélig yo, ki pa ka kenbe dlo a nan lak la, paske si yo kenbe dlo a nan lak la, li pral anvayi moun ki an amon yo. Kounye a, nèg yo deside lage dlo a san kontwòl nan flèv Latibonit lan ki lakoz katastwòf sa a ki rive la. Depi 17 me, moun yo anba dlo e ou gen enpresyon se yon enfòmasyon ki pa sikile, nèg yo nan gouvènman pa konnen, pa konprann anyen, donk moun yo ap peri. Se tout yon popilasyon, plis ke m ta ka di 1 milyon moun ki ap viktim la anba katastwòf sa a ki ap rive la, inondasyon sa a ki rive nan senkyèm seksyon Senmak an patikilye epi komin Grann Salin. Donk m te vle kanmenm, anvan nou ale nan kesyon gang nan, pou n te pale de katastwòf sa a ki rive la, kote anplis de gang k ap teworize popilasyon an nan Ba Latibonit lan, kounye a ou gen dlo a. Donk mesye ap fè revandikasyon, nou pa kont revandikasyon nèg yo ap fè a, se trè jis, paske mesye ki nan leta yo, nèg yo pa deside pou yo derasinen gang nan Latibonit lan e nan Plato Santral la. Men, mesye yo, pandan y ap fè revandikasyon yo a, nèg yo ap lakoz anpil moun mouri la kounye a la. Donk, tout moun k ap mouri yo, se sou responsablite nèg ki nan baraj Pélig yo, ki deside lage dlo a san kontwòl e ki ap touye tout moun sa yo la nan senkyèm seksyon Senmak avèk Grann Salin. Donk nou te vle kanmenm pale de kesyon sa, lanse SOS la avan. E sa ki pi enpòtan pou n pale kounye a la, se yon katastwòf k ap pase nan Latibonit lan. M espere ke nou okouran. Enben, kisa k lakoz katastwòf sa a? Mesye k ap fè grèv nan santral elektrik Pélig yo. Ou konnen ke se lak la, donk gwo lak la, se la nèg yo estoke dlo a. Epi o konn gout dlo ap pase pou l kapab fè tibin yo mache. Enben, mesye yo kenbe, nèg yo kanpe tout tibin. E kòm dlo a kontinye ap ogmante nan lak la, donk nèg yo lage dlo a san kontwòl pou desann nan flèv la. E lè konsa, flèv la pa ka sipòte kantite dlo ke mesye Pélig yo lage nan flèv lan. Enben, konsekans lan, se ke se moun ki nan zòn senkyèm seksyon Senmak, moun ki nan zòn nan Grann Salin, on pati nan komin Desalin ki anba dlo. Lè m di anba dlo, se pa tankou m ta di nou on ti dlo non. Sa vle di moun yo pyeje. Kote yo ye la kounye a la, sèl jan pou moun sa yo ta sòti kote yo ye a pou yo pa ta disparèt, se ta elikoptè ki ta pou ale epi pou lage kòd bay moun yo pou moun yo ta kapab sove. Paske nan moman n ap pale la, dlo a kontinye ap anvayi moun yo paske depi 17 me, mesye Pélig yo lage dlo a nan flèv lan, enben dlo a anvayi moun senkyèm seksyon, gen anpil moun ki gentan pèdi lavi yo, anpil moun mouri. Kanta pou kay sa yo prèske disparèt, e se tout yon popilasyon, se pa di w kèk grenn moun non, se tout yon popilasyon ki chita sou plizyè lokalite ki nan komin Senmak, senkyèm seksyon, e moun ki nan Grann Salin apati de Chevo Long Ba, jouk rive nan vil Grann Salin. E lè w ap pale de senkyèm seksyon Senmak, ou pran depi Bokozèl jouk rive Lagranj. Donk, kote sa yo, Jèvè, kote sa yo prèske pa egziste ankò. Donk, moun yo pyeje, yo pa konn, anpil moun se sou pyebwa yo ye. Moun ki gen posiblite monte pyebwa, monte pyebwa, paske.